E konbyen ki sipoze la pa jou? Nòmalman, nou plis gen malad, se an fonksyon de kantite malad yo ke w detèmine rasyo pèsonèl ou dwe genyen yo. Donk, an mwayèn? An mwayèn, yo omwen 4 pa woulman de 12 è. Donk, 8 pa jou? Wi. Ok. Mèsi. Se pòt dantre, lè malad la vini nan anbilans, se la ke nou resevwa l e yo deja konnen nan ki sektè ke yo pral klase yo. Kòm pwofesyonèl ke nou ye, nou konnen pou sa fè sa. Men la, konbyen malad ki admi la koulye a? Wi. Nòmalman, yo plis, se pasyan ki plizoumwen estab ki la. Se pasyan ki plizoumwen estab. Gen youn ki te enstab, ki apèn desede. Mwen te pale avèk doktè Benoît, li sipoze pale avèk youn ou de pasyan pou konnen si y ap aksepte ba yo entèvyou. Ou pa konnen ki desizyon yo te pran finalman. Li pa t fè l fè resaman, men. Anndan m te yo transfere m. Anndan? Wi. Kisa w te genyen? M te gen yon lafyèv plis m te gen anba kè m ki t ap rache m pa t ka sipòte l. Sa gen nenpòt 24 jou. M konn lè m te vini an men m pa t bon menm lè m te vini an. M pa t bon menm, m pa t ka kenbe kò m anyen ditou, ditou, ditou. Doktè yo pa janm enfòme w de kisa w genyen? Bon, yo di depi w la, depi w la, ou pa gen lòt bagay pou w gen. Kowona, men lè w te vin la, kòman w te ye? Bon, m pa t bon menm lè m te vin la. M pa t bon menm. Monchè, se gras a doktè yo ki pran swen moun nòmal, byen akeyi moun, yo pa gade moun pase moun. Depi w parèt la, e kòmsi m ta di w se nan yon paradi w ye. Donk, sèvis la, li. Se nòmal, nòmal, nòmal. Doktè yo gen de pafwa, mwen menm m pa kache di w sa, se yon maladi m ye. Gen de pafwa lè m wè doktè ap kouche sou chè, ap dòmi, sa fè m mal. Yo fè kisa? Kouche sou yon chèz, y ap dòmi, sa fè m mal. E pou kounye a, kòman w santi w? M santi m trè byen. Sèl anba kè m ki t ap fè m mal. Bon, Bondye fè jodi a mwen m pa gen anyen. Ou santi w ka al lakay ou? Wi. Ou ka mache nòmalman? M mache nòmal. Nenpòt salte ke malad la fè nan kabann li an, se la ou pral jete l pou elimine likid sa yo. Donk aprè sa, la, sa se twalèt pèsonèl lan kote ke aprè lè yo fin fè aktivite sa, pèsonèl la al fè yon premyè dekontaminasyon de men l, de tout sa. La nou nan espas kote ke gen twalèt gason avèk twalèt fi. Se la ke yo menm, si tout fwa yo andedan sal la e ke yo ka vin pran ben yo pou kont yo, yo vini la. Men dan le ka kontrè, si malad la pa ka kite kabann li, se enfimyè lan k ap fè twalèt li sou kabann li. Ok. E la kote nou prale ak sa l ye? La se biyandri a. Bonswa gran. La se la yo dekontamine tout rad malad, tout sak sou malad yo. Sa di blouz yo, e dra yo, tout bagay. E se la tou, w ap wè gen machin a lave ke yo dekontamine. Pa egzanp, ekipman sa ke w wè ke m ka reitilize a, yo pase l nan machin a lave, yo ba l yon sechaj elektrik ki fè ke li esterilize, yo netwaye linèt yo ki ka reitilize. Ok? La, se la nou dekontamine fatra yo. Tout sa ki yo ke dekontamine nan sèvis la, nou ba yon premyè dekontaminasyon. E si genyen yon moun ki pase ki pran fatra yo, k ap jete yo, n ap fini ak la pou yo boule. Avan nou ensinere dechè yo, nou dezenfekte yo avan. A wi, avèk yon solisyon klorik. Ok. Epi la, sa se sal yo rele sal desè a. Se sal kote yo fè dekontaminasyon kadav lan. Yo mete li nan sak mòtyè, epi de konsè avèk lameri e paran malad la, nou pwosede a antèman. Donk se nou menm ki fè antèman yo? Nòmalman, nou bay paran malad yo yon delè de 24 è de tan. Lè nou fin prepare kò lan, nou mete l nan sak mòtyè, paran malad lan vini avèk sèkèy li, nou mete sak mòtyè la andedan sèkèy lan, nou fèmen l. Nou kontinye rete an kontak avèk paran malad lan pou yo fè antèman le jour même. Donk, ce qui veut dire, kadav sa yo, nou pa rekòmande ditou pou yo ale nan mòg. Si odela de 24 è, nou pa ka jwenn okenn kominikasyon ansanm avèk paran malad lan, la nou kontakte lameri, e lameri ansanm avèk direksyon depòt sanitè sant lan, yo menm yo òganize yo pou yo pwosede a yon antèman nan simetyè kominal zòn nan. Donk moun sa yo kapab antere? Wi, yo kapab antere. Men y ap gen de mezi de prekosyon ke yo pran otou de moun sa yo. Kisa l dwe ye? Nòmalman, yo sipoze fè de fos autour de 3 mètres de profondeur, pa pi piti ni pi pwofon ke sa, pou pwoteje nap freyatik lan. Donk, yo fè yon fos a niveau de 3 mètres de profondeur, 10 pye, epi yo fè antèman. Wè, menm epi ki sou nou yo, se yo menm, ekipman pwoteksyon endividyèl yo, se yo menm ke responsab, non, non, responsab mòg lan, se li menm li gen sou li, e moun ki pral pwosede a antèman, se menm ekipman sa yo ke yo genyen, de manyè ke nou izole moun sa ki potansyèlman kontaminan pou yo menm, pou yo pa enfekte. Kòman n jere yon ka paran l pa kapab? Se sa mwen sot di w an. Si l pa an mezi pou li fè l, nou pale ansanm avèk meri zòn nan e se nou menm ki òganize antèman moun sa a. Meri a pran l an chaj? Meri a pran l an chaj ansanm avè n paske nou patisipe nan preparasyon kadav lan pou l pa kontamine. Mwen gen 51 ane. 51 ane, ki kote w soti? Nan peyi m, menm kote m fèt? Anse E ki bò w t ap viv? Anse Deno se nan Grandans? Wi. Ki kote w t ap viv? Mwen t ap viv Santo 13. Santo 13, donk se isit, alò se Pòtoprens? Wi. Men, ki sa k mennen w la a? M santi ke m gon lestomak fè mal, m gon lestomak fè mal, m ap soufle anlè, m ap soufle anlè, m gon do k ap fè m mal. Kounye a la, m te pase nan premyè lopital, kounye a m fè 8 jou. M te pase nan lopital. Ou pa sonje non? Lò, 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 lò bwa, lò bwa. Lò bwa Mon Repos anba. M pase nan lopital Mon Repos a. Lè m fini m te pase nan lopital Petit Frères et Sœurs. Kounye a la, yo pran m, yo voye m bò isi a. Men gras a Dye, depi m vin bò, se bò isi a m jwenn tout bon bagay. Men kòmsi m wè souf ou toujou wo la. Non, souf mwen pa wo non. Souf mwen pa wo, m pa nan oksijèn. Ok. Lè w rive la, kòman sa te ye? Lè m rive la, lè m rive la, yo ban m medikaman, yo okipe m, yo pran swen m, yo ban m tout bagay, yo ban m tout sèvis, yo ban m medikaman, medikaman yo fè m byen. Bon, m pa menm tann 8 jou, m te gen yon do k ap fatige m, do a gentan pase. Sa k rive w la, li rive w kilè? Kilè l rive m? Li rive m dimanch, dimanch pase anwo. M pral gen mwa edmi wi depi m lopital. Men se pa la m te ye. M te gen 17 jou. M te gen 17, m gen 10, jodi a fè m 17 jou nan lopital la la. Ki pwoblèm, ki maladi w panse w te genyen? M pa konn sa m te genyen. M pa konn sa. Ou konn se kowona? Non, m pa konn sa m te genyen non. Paske yo te fè lou men yo pa t di m anyen. Kounye a se lè ke anbilans vin mennen m vini. Kounye a m vini, se la m wè yo mennen m. Men m pa t regrèt vin la. Paske yo pran swen nou anpil. Ou jwenn bon sèvis? Bon sèvis! Yo ba nou manje 3 fwa pa jou. Yo pran swen nou. Doktè a yo renmen nou. Mis lan yo renmen nou. Bon, bon, m pa gen anyen ke pou m pale mal de yo. Ou gen pitit? Wi, m gen 4 pitit fi. E kote moun lakay ou kounye a? Moun lakay mwen yo la wi. Yo la tou? Non, yo pa la non. Yo pa malad yo menm? Non, yo pa malad non. Ki manje ba ou e pa jou? Chak jou, ki manje ba ou maten, midi, swa? Maten, midi, swa, yo ba m, yo ba nou diri a midi. Yo fin ba nou diri a midi. Lè l fini ankò, apre, non, an maten, yo ba nou, an maten, yo ba nou, kòman rele, fwi. An maten, yo ba nou fwi, yo ba nou fig mi, konprann? Yo fè yon pla pou nou depi maten. Ou di ou pa t bon ditou? Wi. Kounye a, kòman w santi w? A, kounye a m alèz. Gras a Dye. Ou ka fè aktivite w nòmalman? O wi, m ka fè aktivite m nòmalman. Yo pa di w kilè y ap voye w lakay ou? Wi, yo te di m sou 15 jou, y ap voye m. Yo te gentan fè tout bagay pou mwen, mwen yo potko voye m. Men y ap swiv ou toujou? Y ap.